fanmi m di yo p ap kite m lopital la, y ap leve m pou y ale nan yon lòt lopital avè m, nenpòt jan sa ye, yo prale nan lopital Dechapèl la avè m. Epi. Bonsoir tout moun, bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Se zanmi pa w, Sayoud Haitian Creole. Byenvni sou chanèl nou an, ou menm ki fèk abòne, mèsi avèk ou menm ki te abòne ki toujou rete avèk nou. E nou di tout nouvo abòne nou yo, byenvni, nou swete ke nou p ap regrèt, nou p ap regrèt jan m toujou di nou an, dèske nou abòne avèk chanèl sa. Mèsi paske nou fè m rive deja avèk 100 abòne, m espere ke N ap kontinye vin abòne. Ou menm ki toujou ap gade videyo nou yo, abòne avèk nou silvouplè. M swete ke si se swiv ou t ap swiv nou, ou swiv nou ase. Abòne avèk chanèl la, pa gade videyo yo san w pa like yo epi kòmante. Jodi an, videyo mwen pote pou nou an se swit videyo mwen te kòmanse a. Kòm mwen te di nou deja, rès lan se nou menm m t ap tann ki pou di m si pou m bay li. Kòm m te jwenn, m te jwenn plizyè kòmantè ki te di m yo ta renmen konn kisa ki te pase aprè mwen just fè videyo a. Se menm jan toujou, bout videyo sa m ap fè jodi an, m te di nou deja, se yon videyo mwen p ap ka fè li yon sèl kou paske li trè trè long. Se chak sa m poste, si nou vle tande rès yo, n ap di m. Si nou pa vle tande rès yo tou, n ap just di m epi m ap kanpe sou li, ok? So, pou m pa pran anpil tan, m ap kòmanse paske mwen pa vle fè videyo an twò long. Nan lòt videyo mwen te rive a, e ou menm ki poko gade, si w potko gade premye videyo mwen te lage a, ou gen dwa pa konprann li. E m ap mete link premye videyo a anba videyo sa, epi ou menm w al gade l jis pou w wè sa Bondye li menm li ka fè. Ok, m ap mete link lan, ou menm ki potko gade l, al gade l, epi w ap konprann sa. Bon, m kòmanse avèk videyo a. Lè mwen te vin rive lopital lan, m te kouche. Tout doktè ki te vini, yo pa t ka wè kisa pou yo te fè. Lè enfimyè yo vini, yo fin panse m te blese nan ponyèt mwen, bò vizaj mwen blese. Yo te sèlman wè sa, yo wè tout kò m blese, men yo wè ke mwen grav. San ke yo pa t ko wè kisa mwen te gen ankò. Epi, m te kouche, yo pa t wè ki kote pou yo te manyen m. Yo pa wè ki kote pou yo manyen m, yo kite m kouche. Epi yo pale avè m. Yo rele m, epi yo wè kòmsi si konesans mwen sou mwen. Men m pa t vrèman gen yon konesans vrèman vre. M pa konn si sa konn rive nou. Yon moun ki konn nan yon eta ke li pa gen konesans sou li. But ou sonje, kòmsi ou raple w, ou konnen kisa y ap di w la, men ou pa vrèman gen yon bon konesans sou ou. M te sonje yo te pale avè m, men m pa t vrèman gen yon bon konesans sou mwen, paske m te pèdi anpil san, m te bay anpil san, m te vin pa t gen kontwòl mwen ankò. Epi, lè yo di ki kote k ap fè w mal, m di m pa gen pyès kote k ap fè m mal. Epi, yo di konsa, ok, nou pral fè yon tchèkòp pou ou, n ap manyen tout pati nan kò w, kote ki fè w mal la, w a di nou. M di ok. Yo kòmanse nan vant mwen paske vant mwen te vin ap anfle. Yon sèl kou vant mwen vin ap monte. Epi yo peze vant mwen. Epi yo annik peze vant mwen, m di, woy, li fè m mal. Epi yo di, ok, se la pwoblèm nan ye. Yon moman vant mwen gentan monte. Epi lè yo fè yon sonografi pou mwen, epi yo di, kèt, anndan vant demwazèl la gentan anvayi avèk san, ka trè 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 grav, li trè dejenere nan men nou. Fòk li opere touswit, li pa ka pase plis ke 24 è pou li pa opere. Si li pa opere, l ap mouri. Kòm m te di nou deja nan lè m fè aksidan an, se te nan yon moman gen manifestasyon, mwen menm m rete Senmak, ok. Tout moun konnen lè yon moun ou fè jan de aksidan grav sa yo, yo pa kenbe w nan lopital, yo voye w Pòtoprens. Epi yo rele paran m, yo di konsa, Anndan vant li gentan anvayi avèk san paske li fraktire nan fwa, ok. Tout moun nou konnen fwa se yon bagay ki gen anpil san ladan l. Nou ka konprann sa. M pase anpil mizè, ok. Yo di, li gentan fraktire nan fwa, fòk li opere touswit paske san yo ap rete anndan l, si san yo rete anndan l, l ap mouri. Epi tèt fanmi m yo gentan cho, epi yo, paske lè m fè aksidan, lè yo rele matant mwen, m te gen epi matant mwen ki gentan al nan mache, lè yo rele yo, yo just panse m tonbe sou moto, tankou m gen dwa fè ti frape, men yo pa panse si m grav. Epi lè yo rele yo di konsa, yo di fòk yo fè operasyon, y ap voye l Pòtoprens, epi yo di, enben li grav, epi yo tou vini. Bondye te fè tout fanmi m yo kanpe avè m. Epi lè yo di pou nou fè demach, n ap pran anbilans pou n ale Pòtoprens. Pòtoprens, fò pase Akayè, Oudimwens, pou pase nan wout ki pi long nan. Wout ki pi long nan, on wout konsa m pa ka fè l. E yo di fòk mwen opere toutouswit. E yo pa gen ase doktè. Yo di yo pa gen ase doktè konpetan yo te ka konfye pou yo fè operasyon sa. Epi, Akayè bloke, m pa ka pase. Y ap tire, dife, Akayè bloke. Ou menm ki te Ayiti, menm si w pa t Ayiti, m panse w ap sonje bagay sa, 2015, oktòb 2015. Epi, lè yo di, oh, Akayè bloke, enben, n ap oblije voye l swa Dechapèl oubyen Mirbalè. Yo di, mwen pa ka pran chòk sa paske yo konnen wout sa gen kote ladan l, gen kote ladan l, wout lan kraze, m p ap ka pran chòk sa, kòmsi pou machin ap rantre nan twou avè m, machin ap rantre nan twou avè m, m p ap ka pran chòk sa. Yo pa wè sa pou yo fè. Se Pòtoprens yo te ka voye m. Akayè bloke, yo te ka voye m Akayè oubyen Dechapèl, m pa ka pran sekous sa yo. Yo di si m pran sekous sa yo, m ap mouri. Epi, men kòmsi yo te tèlman pa t fè doktè yo konfyans nan lopital lan, tout fanmi m di yo p ap kite m lopital la, y ap leve m pou y ale nan yon lòt lopital avè m, nenpòt jan sa ye, yo prale nan lopital Dechapèl la avè m. Epi, lè yo rele anbilans, anbilans vini, yo leve m, yo mete m sou branka, mwen menm ki avanse pou kont mwen, paske lè m fèk rive, yo te tou mete m nan oksijèn touswit, m te vin pa t ka respire, epi yo avanse m, yo mete m sou branka, epi yo pale avè m, yo di ok, m di wi m ok, men m ap soufri, anndan m ap fè m mal. Epi lè m avanse, yo gentan fin negosye avèk anbilans, yo gentan fè, yo gentan bay kòb, tout bagay nèt. M gentan wè moun lakwa wouj yo ki parèt, yo vin pran m sou branka pou yo mete m nan anbilans. Yo nenpòt jan sa yo pral. Epi lè yo pale avè m, gen yon enfimyè ki rele yon kouzin mwen, kouzin mwen an se te yon enfimyè li te ye tou. Epi l di konsa, nou pral avè l? Kounye a l di, wi, nou pral avè l, nou p ap kite l. Kounye a l di, mwen k te nou menm, m pa t al avè l non, m t ap fè operasyon an la pito. Yo di, non, yo p ap rete pou yo fè operasyon an la pou mwen. Epi yo leve m. Yo annik fè sa, yo leve oksijèn nan, yo leve oksijèn nan nan nen m, m pa ka pran souf. Yo annik fè sa, yo retire m, m di, woy! Yo di, ou pa ka rete, gon tonton m ki di, ou pa ka rete. M di, non. Li di, kite l. Epi yo di, n ap fè operasyon an la, kounye a yo di wi. Epi yo rele yon doktè, avan sa yo te rele yon doktè Pòtoprens, yo di doktè an konsa, men jan sa ye, men jan sa ye, yo eksplike l ka, yo di se yon elèv lekòl ki fè aksidan, men jan sa ye, men jan sa ye, men jan sa ye pou l vini. Li al di, woy, li di m p ap ka vini paske Pòtoprens bloke, lari cho, y ap tire, tout bagay nèt nan lari, li p ap riske pou l soti. Epi yo ba l vag. Yo retounen rele l ankò, se te Bondye ki t ap fè travay li. Yo retounen rele l ankò, yo di konsa, fòk ou vini paske se yon elèv lekòl li ye, ka trè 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 grav, fanmi yo, fanmi yo nan yon pèn, paske se mwen menm ki premye pitit manman m, m se premye pitit papa m. Yo nan yon pèn, vin wè kisa w ka fè pou li. Malgre sa vre, Bondye te pale nan kè l, li te fè l vini. Epi, lè l pran wout la, li di, li rive Akayè, Akayè bloke. Yo di, degaje w, vini, vini, vini. Mwen menm, m pa t konn tout demach sa yo kote m te kouche anndan an. Epi yo di m, doktè a pa menm pran inèdtan edmi, li ateri Senmak. Bondye te fè l vini. Epi lè l vini, yo annik leve m, mete m sou yon branka epi yo di, operasyon touswit paske plis tan m rete, plis tan ka agrave nan men yo. Paske nou konnen fwa gen anpil san, paske tout tan fwa ap ponpe san, l ap ponpe san, l ap ponpe san, l ap vin rive yon lè l ap toufe m kanmenm. Ok? Epi, m te fè aksidan nan lè, m te fè aksidan nan 7 è, 7 è nan maten. M pa konnen nan ki lè mwen te fè operasyon, men se nan menm jou a mwen te tou opere. Epi lè yo mete m, epi yo vin ap fè vit avè m, fè vit, kote m kouche sou kabann nan, m wè y ap fè vit avè m. Y ap pran m, y ap vire, y ap vire charyo avè m. Se pandan m nan sal operasyon mwen y ap antre avèk yon malad, mwen menm m wè kòman yo t ap antre avè m nan sal la. M di bon mezanmi, si m te tonbe, Pou jan yo pran charyo a, yo kouri avè m byen byen vit. Ou konnen lè w gen yon ka ijan, ou vle sove, yo kouri avèk charyo a byen byen vit. Epi m kouche, kote m kouche a, m panse m ap mouri. Paske jan m santi m, m pa santi m t ap retounen viv ankò. Epi lè yo antre nan sal operasyon avè m, yo leve m. Te gen yon doktè, yon doktè kiben ki rele Romero. Epi Romero di Jezi, Jezi devan epi nou menm n ap fè rès la. Li di sa pandan 2 fwa. Pandan m ap fè premye operasyon an, yon lòt lè ankò li te di sa. Epi yo leve m, mete sou bagay mwen te ye a, li te gen yon dra anba m. Epi yo annik di 1, 2, 3, 4 epi yo leve m mete sou tab la. Epi nan leve m nan, m tou pèdi konesans, m pa konn anyen ankò. M te fè aksidan nan mèkredi, nan lè m vin gen konesans, m mande, m di, jodi ki jou? Yo di m jodi vandredi. Epi, lè m leve, m santi m lou. M lou. Lè m di nou m lou an, m leve, m jwenn vant mwen, m jwenn vant mwen moute men wotè. M pa konnen si nou, m p ap poste foto sa san ke se pa nou menm. Paske m pa vle pou m fè yon bagay kòmsi pou nou pa ta renmen l. Si nou jis ta renmen wè foto operasyon an, just fè m konnen epi m ap mete l pou nou. Si nou ta renmen wè foto jan l te ye lè m te fè operasyon an, just fè m konn sa nan kòmantè yo epi m ap mete l pou nou. Men m pa vle mete l paske se pa, li pa, kòmsi li pa, ouff, m pa konn kòman m te ka di sa, m pa konn kòman m te ka di sa. Men si nou vle wè l, jis di m sa, m ap fè nou wè l. Paske mwen toujou montre moun li, men mwen pa pataje l, m pa pataje l. Bon, m pa konnen, paske menm doktè yo te di pinga m pataje l, pinga m pataje l, se foto lè m te fin fè operasyon an. Tout pati ou konnen ki ka anndan vant yon moun ki te pete sot deyò nan vant mwen. Epi, men mwen pa t janm konn kisa l te ye. Epi lè m wè vant mwen monte men wotè, lè m leve, oksijèn nan nen m, yo te mete yon lòt tib nan nen m ankò paske m te frape nan lestomak tou, yo te vin lave lestomak mwen. M pa konn si nou konn sa sa vle di lè yo lave lestomak yon moun. Lè yo lave lestomak yon moun, kòmsi lestomak ou vin vyèj. Ou vin tankou se yon ti bebe, lestomak ou vin tankou se yon ti bebe, ou pa ka manje manje lou. Manje ti bebe ka manje, se li menm ou ka manje. Yo lave lestomak mwen nèt, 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 nèt. Yo mete yon tib ki pase nan nen m, li pase nan gòj mwen, epi li vin chita nan lestomak mwen. Epi yo fè yon bagay ki rele drenaj pou mwen. M pa konnen si nou konn tèm sa. Drenaj lan, kisa li ye? Yo fouye yon gwo twou bò kòt mwen, la konsa. Yo fouye yon twou, epi yo ba w yon gwo gwo tib ladan l. Epi li vin gen yon bagay ki kole ladan l tankou se yon gwo gwo galon, l ap rale san. L ap, kòmsi e pa san yo ye non, l ap rale yon pakèt bagay, men m pa konn kisa yo ye. Sa nan nen m nan tou l ap rale yon pakèt bagay. Sa nan nen m nan detanzantan epi y ap veye m avè l paske gen de pafwa li konn vin tèlman ap monte, ap monte, li konn vin egòje m, li vle toufe m. Ok. Se konsa m te leve, m te jwenn mwen. M jwenn mwen de ponyèt sa yo, chak la gen sewòm ladan yo. Chak ponyèt sa yo gen sewòm, n ap wè men kote m te blese. Tout sa yo e kote m te blese nan aksidan. Chak ponyèt sa yo gen sewòm. Chak pye m gen sewòm ladan l. Ok. N a imajine epi chak gen 2 sewòm. Lè m voye je m, m te vrè vrèman lou. Lè m voye je m, chak ponyèt sa yo gen 2 sewòm epi chak pye sa yo gen on sewòm ladan yo. Epi m gen gwo tib la bò kòt mwen, mwen gen oksijèn nan nan nen m e mwen gen menm tib la ki pase nan nen m glise vin chita nan lestomak mwen. Nou ka imajine ki soufrans mwen menm m t ap pran, ok. So, gade bout videyo sa, m pa vle fè l twò long, ok. M pa vle fè l twò long, m ap pote rès videyo a pou nou. Si nou jis vle konnen kisa k te pase aprè, just like videyo a epi kòmante anba l, di m si nou ta renmen konnen kisa ki te pase aprè, kijan, sa m di nou an la, li poko anyen, ok, sa se jis entwodiksyon aksidan mwen an, ok, se jis sa. Mwen te fè on mwa etènèl lopital, devan moun ki etènèl lopital la, m pa fè tan, men nan on mwa sa m te fè etènèl lopital la, m pase, ok, m pase. Si nou ta renmen konnen, just kòmante, like videyo a, epi pataje, pataje, pataje temwanyaj sa, paske se sa mwen te pwomèt Bondye. M te di Bondye depi mwen leve vivan, m ap temwanye pou ou. Petèt nou ka panse se, nou gen dwa pa konprann sa m ap fè a, men se jis ve mwen te fè avèk Bondye, m jis ap akonpli. Mwen fè sa nan plizyè legliz deja, men m jis vle fè sa pou lòt moun konnen toujou. Ok. Se la m ap kanpe avèk bout videyo sa, sa se pati 2. Ou menm ki potko gad 1 an, m ap mete link lan anba videyo an pou w al gade 1 an. Epi, si nou vle rès la, n a di m. So, bye, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo.